Ti Lapli fòlman manman w. M wè w soti yon voice. Ou voye, m tande w voye mesaj bay polisye, ou pral mache pran yo. Ou pral mache pran polisye k lan vòlò avè w, gang sal boul mikwòb. Ou pa janm met pye w atè. Sansal. E pa mesaj pou voye, se pye w pou met atè. Mete pye w atè pou al kontrekare avèk polisye yo. Se pa sa non. Se pa voye sòlda sansal parèy ou yo. Ti sòlda pye sal, a sandal, kò kras parèy ou a yo pou voye nan konba. Fò w benyen met pye w atè a tou, salòp sal. Se pa kache nan yon tou. Se pa kache nan yon tou pou ap voye mesaj. Iletre, ou pa menm ka di WhatsApp. Kochon sal, ou kouche nan ravin nan anba a. Se met pye w atè wi. Se pa voye mesaj bay polisye yo non. Polisye pou touye se polisye k lan gang avè w nan vòlò avè w yo ki konn ba w antèn sou bon polisye yo sansal, boul mikwòb, bann dechè toksik. Konprann? Fòlman manman w. Pase m respekte manman m wi men fò m di w fòlman manman w pase manman w pa t ka kale e sa yon santi kankou w mete sou tè a. Eskize moun ki pral gade videyo a yo. M wè w ou soti mesaj ou voye. Ou pral mache e polisye nou pral mache dechouke pou n ka viv lan peyi n. Nou te konn peyi a se peyi n li ye. Se konsa n ap fini ak pèp la. Bann santi chen. Hein? Vòlè se pye w pou met atè. Mete pye w atè se pa e pa lò w bezwen operasyon w voye ti sansal wa ti egare parèy wa yo. Yo pa konn si e mouri yo pral mouri ti sansal yo. Se ti makak wi ki te bon nèg. Ou wè ti makak li met pye l atè. Ti makak te konn met pye l atè. Kòlèg anlè kwadèboukè te konn met pye l atè. Men nou menm, ou menm Izo, se lan toun nou rete n ap ranse. Ou menm, hein, Izo, Manno, fò n met pye n atè tou. Pafwa fò n nan machin yo tou. Konprann? Fò n nan machin yo tou lè n ap pase pou n ka pase. Konprann? Nou chita ap bay moun presyon. Chita dèyè yon telefòn ap bay moun presyon. Boul mikwòb, mete pye w atè. Se pye w pou mete atè tou wi. Pou al kontrekare avèk bon grenn polisye yo. Konprann? Se polisye k lan vòlò avèk ou, polisye yo konn okipe yo. Se ba yo pou voye mesaj di w ap touye yo. Pase sansal parèy ou yo ye. Ou konprann? Men mete pye w atè a tou. Boul mikwòb. Ou menm menm ti lapli avan m pale. Se pa kache kò w lan yon tou. Men mete pye w atè tou. Pou al kontrekare. Se pa rete dèyè yon telefòn, w ap voye mesaj bay polisye. Ou konprann? E ranse w ap ranse w pa anyen. Yon iletre w ye, yon boul mikwòb ou ye, yon sansal ou ye. Nèg sal, iletre. Menm WhatsApp ou pa ka di sansal. Konprann? Mete pye w atè a pou al goumen tou. Izo, Manno mete pye n atè. E pa voye sòlda yo sèlman al mouri. Konprann? Fò n mete pye n nan batay la tou, e pa sere yon kote sèlman. W ap voye mesaj bay polisye. Polisye se konpayèl ou, iletre. Polisye konpayèl ou, se vye polisye k lan vòlò avèk lan gang avè w yo. Se pye w pou met atè a wi. Kontrekare, mache a pye. Mache a pye ak nou gwo nèg konsa peyi n se pou nou ye. Poukisa n pa ka met pye n atè? Ey, medya an liy yo, m ap voye yon konsèy pou nou. M ap voye yon konsèy pou nou tande. M ap voye l pou pèp ki ap viv nan katye bò lakay yo tou. Gon bagay tande pèp Kanapevè, pèp tout kote k ap mobilize pou tann gang yo. Lè n ap dòmi, lè n pral dòmi, n fin prepare konba nou, pa bay medya an liy yo konferans de près. Pa di yo kòman n mobilize. Paske yo pral lage l sou rezo sosyo, ti vòlè, ti gang yo, yo sou tout Facebook, yo sou tout rezo sosyo. Y ap konn kòman nou mobilize. Ou konprann? Fè afè nou an sekrè. Medya an liy yo, tanpri, kite moun yo dòmi. Leswa lè yo fin prepare konba yo, nou menm se nan kabann nou nou pral dòmi. Nou p ap lan konba avè yo, nou p ap lan batay la avèk yo. Lè yo fin prepare, yo fin prepare teknik yo pou yo dòmi, pou yo tann vagabon k ap vini yo, pa al pran imaj yo pou n lage sou rezo sosyo, pou n fè ti vòlè yo konnen yo p ap dòmi, y ap veye. Tanpri fè sa mwen. Polisye yo, m ap voye yon konsèy pou nou. Bon polisye k ap travay, k ap trake ti vòlè yo. M ap voye yon konsèy pou nou. Lè n ap fè fouy nan lari a, paske mesye yo pral itilize machin kounye a pou yo mache pou yo vin pete bal sou nou. M konnen gen kèk polisye ki gen ti bagay sou yo nan komisarya yo. Grenn polisye ki gen ti bagay sou yo, se yo menm ki pou kanpe fouye machin yo. E lè n ap fouye machin nou tout pa rete nan mitan lari a. Konprann? Si nou 5, 2 ap kanpe machin, nou 3 menm se abrite n. Abrite n, men n sou gachèt, nenpòt ti elan se pete bal. Paske nèg yo frajil. M sonje sa k te pase Kafou Fèy, nèg Ti Lapli yo. Yo te pase nan yon machin, yo pete bal sou nou. Plizyè polisye te tonbe. Ebyen, pa fè erè sa ankò. Lè n ap kanpe machin, nou pa konn kiyès k anndan yo. Pa al pot tèt nou ale konsa. M konnen gen kèk polisye ki gen ti bagay sou yo wi. Menm jan bandi yo gen bagay sou yo, lè w ap pete bal sou yo, se lè sa y ap avanse sou ou. Enben m konnen gen kèk polisye ki gen ti bagay sou nou. Polisye ki gen ti bagay sou nou an, se nou k pou kanpe, konprann? Fòk nou youn, fòk nou youn pote solidarite ak lòt. Fòk nou youn epanye lòt, ou konprann? Lè nou lan lari a, ti polisye ki gen ti bagay sou li a, se li k pou ap kanpe machin. Kanpe machin, paske ou pa konn kiyès ki anndan machin yo. Nèg yo mache tout jan. Ou wè nèg sa yo nou pran yè Kanapevè yo? Si nèg sa yo, se pa t Bondye ki te kenbe men yo, nèg sa yo te ka grennen katouch sou nou. Ou konprann? 14 nèg sa te ka grennen katouch sou nou. E n t ap pèdi polisye. Enben, fò n mete nou sou men nou. Pa anpile kò nou nan lari a lè n ap fè patwouj, lè n ap kanpe machin. Pou n annik al pot tèt nou ale. N pa konn kiyès ki anndan machin yo. Vòlè gang sa yo mache tout jan. Konprann? Se san manman yo ye, se san papa yo ye. Konsèy mwen pou nou. Grenn polisye k pami nou an. Nou konnen k gen ti bagay sou li a. Se pa nenpòt nèg k ap etènye ak nenpòt bal. Se li k pou ap kanpe machin, epi si e nou 5, nou 3 abrite n. Kote, menm si machin nan parèt pou l pa gen kontwòl nou. Lè yo panse se 2 grenn polisye k nan lari a, epoutan gen nenpòt 6, 7. Se konsa pou n fè fouy, se konsa pou n veye nèg yo nan lari a, pou n etèn souf yo. Se te yon plezi pou m te pase bann videyo sa. M renmen nou anpil. E nou voye yon gwo kout chapo ak tout Ayisyen k renmen Ayiti, k renmen Ayisyen parèy yo. Nou renmen w anpil tou. Men, m ap kontinye bwè chanpay mwen pou jodi a la. Miskaden yon gwo kout chapo pou ou. Teriel, m renmen w anpil. Morvan, m renmen w anpil. Tout moun k ap goumen pou Ayiti. Ou konprann? Gon seri de nèg ki pa vle wè, ki pa renmen Teriel, ki pa renmen Morvan. Men depi w renmen Ayiti, ou konnen w pa lan konivans ak gang, nou voye yon kout chapo pou ou. Pase n pa fòse w renmen yon moun, men nou kapab di w respekte travay li. Nou renmen w anpil e n ap goumen jiskobou. Pèp Kanapevè a nou lan kè m. Nou lan kè m, nou lan kè m, m renmen n anpil. Miskaden, ou se papa m, m renmen w anpil. M tèlman renmen w, anverite, m pa konn sa m ta bay. Konprann? Mèsi anpil pou travay nou. Mesye kenbe fèm, nou la. Ayiti p ap peri. Kenbe fèm.